Bonjou, bonswa entènèt, sa depan de lè w ap gade videyo a. Kòm toujou, ou sou Fred Production, chanèl pa w la, chanèl ki toujou la pou pote konesans pou ou atravè de teknoloji. Maten an, nou vin montre w fè kòman ou ka reset yon Tecno, yon telefòn Tecno. Sa w ap gade la, telefòn sa li gen yon kòd sou li, mèt li pa konnen l, ebyen, nou ap reset li jis pou nou fè ID sou li. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande w abòne, pataje, like videyo nou yo, se sèl mwayen ke ou ka ede nou avanse lòske ou kite yon kòmantè pou nou tou. E ann kòmanse pou nou kapab reset telefòn sa dabò. Telefòn sa li se yon Tecno jan ke mwen montre nou an. Pou nou reset telefòn sa, li pa reset menm jan avèk lòt telefòn yo. Ou sèlman presyone bouton volume plus e mwens an menm tan, ou e bouton power epi l reset. Non. Telefòn sa pou reset li, sa ka rive ke ou eseye plizyè fwa, ou wè se ouvri li ouvri. E kisa ou dwe fè premyeman pou ka reset telefòn sa? Ebyen, ou presyone bouton power a. E lòske ou wè li limen, ou presyone sou bouton volume plus lan. Sou bouton volume mwens lan, eskize m. Epi li pral monte e tablo kote ke ou kapab reset telefòn nan. Ann gade ansanm avè m, ou gade byen. Gade byen kisa mwen fè. Mwen presyone volume plus, mwen peze. Ou wè la, mwen peze plus lan an menm tan, m lache. Mwen lache bouton power a. Ou wè la, li monte. Li monte tout bagay yo pou mwen la. Li monte tout bagay yo, li fè nou wè yo pi byen. Wè, men yo. Ebyen, lè m rive la, kisa m ap fè? Mwen ap itilize bouton volume nan, bouton volume yo pou mwen chèche opsyon sa ki se Factory Data Reset. Wè la, m poko janm jwenn li. Wè, m ap chèche toujou. Lè m rive la, se la m pral reset telefòn mwen, wè. Kisa m fè la? Mwen tape sou, lè m voye nan Factory Reset, mwen presyone sou bouton power a, bouton ouvè telefòn nan. Lè m rive la, mwen jwenn li ban m 2 opsyon kote ke pou m reset telefòn nan, oubyen si m pa vle reset li, mwen desann nan sa pi ba, nan volume mwens lan. Mwen di mwen dakò pou mwen reset factory telefòn nan. Epi m presyone sou volume plus la. Epi la, li retounen ankò. Telefòn mwen gentan reset, li di m pou m kòmanse sistèm nan. Mwen pral kòmanse sistèm, mwen peze sou bouton volume plus. Telefòn mwen an, li reset la. E li ap pran yon ti tan pou l ouvri. L ap pran yon bon ti tan pou l ouvri. Paske mwen apèn reset telefòn mwen an. E pa bliye ou menm ki ap gade videyo nou yo, pataje l, kite yon like pou nou, ban nou yon kòmantè pou ankouraje nou.